Atik sa a, se Matt Rivers, Ethan Dupin ak Nathalie Gayon, 3 jounalis ki konn dosye a trè byen ki ekri l. Selon divès sous lapolis CNN kontakte, ki pa t vle revele idantite yo, Ariel Henry se youn nan moun ki pa vle ankèt la avanse. Garry Orélien ki se jij enstriksyon ki t ap travay sou dosye a, mete yon gwo koze nan lari pandan yon anrejistreman moun potko janm tande. Nan odyo sa ki anrejistre ant mwa oktòb a novanm 2021, ke jounalis ameriken yo jwenn, jij la di sa l panse de enplikasyon mesye Henry nan asasina Jovenel Moïse la. Ariel Henry konekte epi li se zanmi moun ki sèvo krim nan. Yo planifye l avè l, li se youn nan sispèk prensipal yo, se deklarasyon Orélien fè nan anrejistreman sa a, alòske li t ap travay sou dosye a nan moman an. Nan atik sa a, CNN fè konnen li rive verifye otantisite anrejistreman an, sa vle di gade èske se vwa jij la tout bon vre. Yo di yo konpare odyo a avèk divès lòt odyo yo genyen de jij la avan sa. Jounalis yo di tou, yo verifye anrejistreman an pa rapò ak divès lòt konvèsasyon yo te genyen ak konsène a e menm mesaj vokal li konn voye. Medya ameriken an presize tou, jij Orélien pa t konnen si yo te anrejistre l. Nan odyo sa ki deja ap fè bòz sou rezo sosyal yo, chèn amerikèn nan di lè yo mande jij la poukisa li pa t pouswiv premye minis la legalman malgre li gen prèv pou sa, Garry Orélien reponn li di, Èske w panse mwen ka manyen yon plim sou do Ariel pou kounya? Kòman m te ka fè yon bagay konsa? Mwen pa t ka bay okenn lòd pou yo enkilpe l e sa pa t ap janm ka rive fèt, se sa CNN di jij la deklare nan odyo a. Nan menm atik la, CNN di l kontakte jij la aprè yo fin tonbe sou anrejistreman an. Mwen pa sonje mwen pale de anyen an detay konsènan dosye a, se konsa Garry Orélien reyaji lè jounalis yo poze l kesyon sou odyo sa a. Jij la di medya ameriken an gen anpil moun k ap chache enfliyanse dosye a e li p ap fè jwèt moun sa yo. Paralèlman, CNN presize anketè ki enplike nan envestigasyon an konfime enplikasyon prezime chèf gouvènman an nan asasina ansyen prezidan an. Ariel Henry twouve l nan mitan tout sa k ap pase la. Tout sa l ap eseye fè, depi lè li premye minis lan, se fè obstak ak ankèt la, se sa yon anketè ayisyen di jounal la. Sous sa yo ki pale ak chèn amerikèn nan di yo gen yon seri aksyon ki parèt sispèk ki selon yo menm bay tout detay ki montre PM Henry pa klè nan konplo ki abouti ak lanmò Jovenel Moïse. Men tou, eleman yo pwouve Ariel te menm pèmèt asayan yo kache oubyen chape poul yo pou otorite ayisyèn yo pa t arete yo. Nan mwa septanm pase, divès ajan te enfiltre yon reyinyon kote Joseph Félix Badio, youn nan sispèk kle nan lanmò a, t ap patisipe ak Ariel Henry nan rezidans ofisyèl li. Yon enfòmatè ki pa t vle non l site, daprè CNN, te di ajan yo, PM Ariel Henry ta dwe rankontre Badio nan aswè. Depi asasina a, 2 mesye yo deja rankontre 2 fwa fas a fas. Se sa anketè yo revele bay jounalis yo. Pandan youn nan rankont prive sa yo, ajan yo te vle dabò arete Badio pandan l ap soti nan rezidans ofisyèl la, epi aprè pou mete men tou sou Ariel Henry, men sa t ap fèt kèk jou aprè. Anketè yo di, ajan yo t ap arete chèf gouvènman an avèk eleman ki t ap pwouve klèman l te patisipe nan reyinyon an ak Badio. Men nan sware sa a, Joseph Félix Badio pa t vini e Ariel Henry li menm te rete anndan an pandan tout nwit lan e lè solèy vin leve, ofisye yo te vin deside abandone misyon an, se sa CNN revele. Anketè yo deklare tou bay chèn amerikèn nan ke yo te aprann ke nouvèl operasyon an te pran lari. Badio ak Henry te gentan jwenn enfòmasyon an, se poutèt sa yo te anile operasyon an. Operasyon sa ki rate a, se youn pami egzanp ki montre kòman anketè ayisyen yo te jwenn difikilte ak kontraryete nan tantativ yo t ap fè pou mennen ankèt sou asasina ansyen prezidan an, se sa CNN konkli nan atik la. Yon lòt bò, anketè yo deklare yo te jwenn sou omwen youn nan telefòn ki te nan men sispèk ki arete yo divès mesaj ki montre te gen transfè lajan labank ki te fèt ant Etazini ak Ayiti. Transfè sa yo ki, selon envestigatè yo, kapab bay bon jan prèv ki ka pèmèt yo dekouvri moun ki te finanse pwojè asasina a. Sepandan, lè anketè yo mande nan mwa dawout pase a otorizasyon pou yo elaji ankèt la jan lalwa ann Ayiti egzije sa, epi fè swivi sou kesyon transfè lajan labank lan, yo di yo pa t janm jwenn repons bò kote chèf dcpj a, selon sa cnn ekri. Medya a di li te tante jwenn reyaksyon Frédéric Leconte, responsab Direksyon Santral Polis Jidisyè a sou kesyon an, men yo pa t jwenn anyen. Yon sous pwòch ankèt la deklare otorite yo te inyore demand yo te fè nan sans sa a san yo pa bay okenn rezon valab. Sa montre nou klèman pa gen okenn ankèt ofisyèl k ap fèt ann Ayiti sou asasina Jovenel Moïse la. Se yon bagay ki bay moun gwo fristrasyon, deklarasyon sous la fè nan mikwo jounalis ameriken yo. Plizyè anketè fè konnen Badio, ki toujou ap mache libelibè ann Ayiti, jwenn gwo pwoteksyon Ariel Henry. Otorite yo te ka arete l si yo te jwenn posiblite a, se sa yo di cnn. Selon sous medya ameriken an kontakte, Mesye Henry fè tout sa l kapab pou l pwoteje Badio, paske si yo arete l, li ka pwouve definitivman ki moun ki sèvo asasina a. N ap fè konnen avan atik la te pibliye, cnn di li te eseye rele Ariel nan telefòn pou yon reyaksyon, men PM nan pa t reponn. Nan kad yon entèvyou li te deja bay medya ameriken an, Premye minis lan te di li pa sonje l te janm pale nan telefòn ak Joseph Félix Badio e li pa menm konnen si gen yon bagay konsa ki te fèt. Chèf gouvènman an kalifye de politik tout akizasyon yo pote kont li kòmkwa li ta youn nan moun ki enplike nan konplo ki abouti ak asasina Jovenel Moïse. Depi Leta Florid Ozetazini, Luckson Sainvil pou Caraïbes FM.